felisitasyon espesyal a tout moun k ap tande e k ap gade videyo sa. E m fè videyo sa jis pou m pote yon ti esplikasyon anplis konsènan sou pwoblèm anpil moun ap konfwonte sou aplikasyon Cachateng nan. Pwoblèm nan se yon pwoblèm jeneral li ye. Sa vle di ke se yon pwoblèm brezilyen kou etranje ap andire nan moman sou kesyon aplikasyon sa ki se Cachateng nan. Esplikasyon anplis ke m vle pote pou nou, enfòmasyon anplis, se jèsman e lè nou ale sou aplikasyon an, nou pral nan Play Store, nou pral verifye si aplikasyon an li menm li aktyalize sou dènyè vèsyon an. E dènyè vèsyon an ki se V1.19.1. Sa vle di ke n ap gade nan foto, n ap wè sa m ansèkle an wouj yo. Tout sa m ansèkle an wouj yo, nan tout foto n ap gen pou n wè yo, fò n asire nou klike sou tout pou n ranpli tout jan ke nou dwe ranpli yo. Paske tout sa ki nan foto yo, mwen ansèkle an wouj yo, se yon fason pou moun nan pa twouble, pou l ka prete plis atansyon, pou l ka fikse plis sou sa ke l gen pou l fè a. Lè l fin aktyalize aplikasyon Cachateng nan, sa l ap gen pou l fè? Li prale nan telefòn li, li prale nan paramèt telefòn li oubyen nan reglaj, depan de sa ki ekri nan fichye sa. Lè l pral rive nan paramèt, li prale sou afichaj. Lè l fin klike sou afichaj, li prale sou mise en veille d'écran. Lè l rive sou mise en veille d'écran, l ap jwenn yon lis minitri ki parèt devan l. Lis minitri sa yo, se kantite tan ekran telefòn nan sipoze fè ap ret limen. Sa vle di ke otomatikman ekran telefòn nan li ka fè yon maksimòm 30 minit ou plis tou, depan de mak telefòn nan, oubyen 10 minit tou. Sa vle di ke lè sa li menm, apre 10 minit, ekran telefòn nan ap kapab verouye. Rezon k fè e mande nou pou n fè sa, paske aplikasyon an, kote nou wè k ap vire an won an, nan aplikasyon an k ap chaje an ble a, ekran pa sipoze verouye. Depi ekran verouye li nwa, e lè w al ouvè l ankò, w ap tounen a zewo, paske l sipoze rete limen la pou rete an koneksyon avèk aplikasyon an k ap telechaje, pou jiskaske lè l fin telechaje, li pral ba w aksè pou kontinye pi devan. Men depi w kite l, li poko fin telechaje, ekran an vini nwa. Lè l vin nwa, sa vle di ke li verouye. Lè sa, ou menm, ou antre sou aplikasyon an, lè sa w ap wè l tounen a zewo. Sa vle di ke se rezon sa ki fè anpil moun kòmsi defwa pèdi anpil tan san rann kont, yo pa rann kont ki si se sa k ap fè yo pèdi pil tan sa yo. Sa vle di ke se pou sa minitri a la a. Li depan de telefòn ou an, si w wè l ka e 30 minit li ka rete fè tou limen, mete l sou 30. Si w wè se 20, mete l sou 30. Si w wè mete l sou 20. Depan de telefòn nan. Dakò? E answit, otomatikman w fin fè sa ankò, w ap fè bak. W ap tounen sou paramèt telefòn nan ankò. Lè w rive, w ap klike sou paramèt la. Anplis, ou prale sou aplikasyon an. Kote ki make aplikasyon, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou aplikasyon an, ou prale nan kote w ap chache lis aplikasyon ki telechaje ou telefòn ou. Lè sa w pral klike kote ki gen aplikasyon Cachateng nan. Lè w fin klike sou Cachateng, l ap parèt fichye a devan w, ou pral klike kote ki make otorizasyon an. Lè w rive sou otorizasyon, w ap klike, l ap parèt yon lòt fichye ba ou, yon lis ba ou, epi tou lis sa, w ap wè yon nonm de telefòn, e estokaj, yon lis k ap parèt devan w, kamera, w ap otorize lis sa yo. W ap wè yo an nwa, w ap klike sou ti wonn nan yo, w ap mete yo an ble. Apre sa, w ap fè bak ankò. W ap tounen sou aplikasyon Cachateng nan. W ap tounen ankò nan paramèt la, w prale sou aplikasyon Cachateng nan ankò, nan lis aplikasyon yo. W ap toujou klike sou li. Lè sa ou prale anlè a kote ki make estokaj. Sa vle di ke w ap klike sou estokaj la. Lè w rive sou estokaj la, ou pral wè gon kote ki gon lis de done e kach. w ap klike sou yo, w ap siprime yo. Konprann? E sou done yo, done aplikasyon yo avèk kach aplikasyon yo, w ap klike kote ki make siprime yo, w ap wè yo ansèkle an wouj la. Anplis toujou, w ap fè back ankò. Ou prale sou Chrome telefòn nan, Google Chrome. Lè w rive sou Google Chrome, w ap wè 3 ti pwen anlè nan kwen tèt anlè a yo, w ap klike sou 3 ti pwen an. Lè w rive sou 3 ti pwen an, ou prale nan istorik. W ap wè istorik la, w ap klike nan istorik. Lè w rive nan istorik, w ap klike sou efase done de navigasyon. Lè w fin klike sou efase de done de navigasyon an, ou pral klike sou efase les données. Epi tou, w ap tounen ankò refè back pou kontinye menm jan. Otomatikman, kounye a ou vini e tounen nèt sou aplikasyon Cachateng nan, w ap klike sou aplikasyon an kounye a dirèkteman. Lè w fin klike sou aplikasyon an, ou pral fè menm pwosedi kote konn ap fè oparavan yo. W ap fè menm pwosedi yo, jiskaske w rive kote ki make sake sen katon an. Lè w fin rive sou sake sen katon an, la kounye a, e aplikasyon an pral fonksyone nòmal. Gen de pwoblèm li te konn ba w oparavan, li p ap ba w yo ankò. Lè w fin klike sou sake sen katon an, ou prale gon kote l ap ba ou e toke e pral reyalize primero acceso. W ap klike sou reyalize primero acceso a. Lè w fin klike sou reyalize primero acceso a, li pral ba w yon kote pou mete CPF ou. W ap mete CPF ou. Lè w fin mete CPF ou, li pral ba w yon lòt fichye ankò. Lè sa ou menm, ou pa pral klike kote pou mete seña non, w ap klike kote ki make recuperar senha. W ap wè l ansèkle. Lè w fin klike sou li, kounye a la, li pral ba w aksè ankò pou mete nimewo CPF ou. Otomatikman ou fin mete nimewo CPF ou, epi tou lè sa li menm, email ou te mete oparavan lè w t ap fè premye pwosesis la yo, kounye a la li pral voye yon mesaj sou email la pou ou, epi tou mesaj email sa, se kòd la k ap vin ladan l. Lè sa avèk kòd la, w ap kapab ale pou ale retire lajan san pwoblèm. Swa nan Lotérica oubyen nan anndan nan Caixa, oubyen nan kacha elektwonik ki nan bank Caixa yo, sa k pa deyò yo. Sa vle di ke w ap gen aksè pou fè sa nòmalman san difikilte. Men m panse ke answit, moun ki pa ta vle ale pran liy yo, m ap just mete yon pwosedi pou yo ka saka kòb la pou kont yo sou makina ki nan Caixa yo, san ke l pa bezwen al rantre anndan, al sou kès. Sa vle di ke sou makina, l ap kapab apati de esplikasyon ke m ap prezante a, w ap gade yo, w ap swiv yo trè byen, epi tou w ap ka fè l san pwoblèm, san difikilte, w ap ka saka lajan pou kont ou. Oubyen tou, si w gen difikilte, ale nan Caixa, oubyen ale nan Lotérica. E yon lòt bagay ki trè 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 enpòtan ke m swete ke nou prete atansyon avèk sa. E seña ke nou pral fè pwosesis pou nou genyen an, li valab pou 2 zèdtan. Sa vle di ke si w konnen ou panko prè pou al saka lajan, sa vle di ke ou pa bezwen pèdi tan sòti seña. Paske depi 2 zèdtan pase ou pa itilize l, l ap envalid. Sa vle di ke li p ap ba w aksè pou saka lajan ankò. Sa vle di ke fò n prete atansyon. Sa vle di ke ou menm ki gen pou fè sa, toujou asire w ke ou gentan disponib pou al nan Lotérica, oubyen tou pou pase nan Caixa ou ka saka l pou kont ou, gentan konnen w disponib, ou ka retire l, paske nan 2 zèdtan, w ap kapab jere sa. Sa vle di ke se lè w prè pou ou fè sa. Si w panko prè, piga w menm pèdi tan, paske se yon seña w ap retire pou granmesi, apre sa se yon lòt tan w pral repèdi ankò pou retire yon lòt. Li pa bezwen sa, lè w dèke w prè, ou menm ou jès fè sa, l ap pi bon pou ou, paske validite seña se pou 2 zèdtan. Pou saka kòb la nan Caixa elektwonik ki nan Caixa yo, w ap rive devan Caixa, w ap peze bouton Entra, bouton vè la, w ap peze l. Lè w fin peze sou bouton vè la, li pral make yon lis devan w. W ap wè kote ki make Saque Auxílio Emergencial la. Kote ki make Saque Auxílio Emergencial la, w ap klike sou li. Answit, lè w klike sou li, li pral ba w aksè pou mete CPF ou. W ap mete nimewo CPF ou, apre sa w ap klike sou Confirmar. Lè w mete lè sa ou konfime, epi tou l ap avanse pi devan, l ap ba w aksè pou mete kòd la, código a ki se senha ke yo te ba ou sou aplikasyon an. W ap mete código a, lè w fin mete código a, w ap peze Confirmar. Lè w fin peze Confirmar, li pral ba w aksè pou mete valè a, kantite kòb la. W ap wè lis la yo, gen de lis kantite kòb ki parèt sou kote a. Si kantite w bezwen an, ou vle sa ka ale nan sa yo, w ap annik peze bouton ki gen kantite a. Si toutfwa ke li pa ladan l, se ou menm k ap chwazi, kòm se 600 riyal, 600 riyal la m wè li pa nan lis la, w ap ekri 600 riyal la kote ki ansèkle an wouj la. Lè w fin ekri 600 riyal la, w ap peze bouton Entrar. Peze bouton Entrar, otomatikman w peze bouton Entrar, epi tou, apre kèlke segonn, l ap sòti 600 riyal la ba ou san pwoblèm. Se te mesaj sa m te pote pou nou. M swete ke nou konprann li. Pataje l avèk yon lòt moun. Abòne avèk chanèl la. N a wè nan yon pwochen videyo pou tout modifikasyon ki genyen sou dosye sa. Dakò? Mèsi. A la pwochèn. Bye bye.